arive antre dans le monde, men avèk yon lòt òm tou ki obeyi avèk la voix de Dieu, ebyen, sa k pral pase, nou pral jwenn padon pou peche nou yo. Ebyen, avèk Adan, an grosso modo, peche rantre dans le monde, men avèk Jezi Kris, Redanmtè nou, nou pral jwenn padon pou peche nou yo. E se sa k fè maten an, mwen menm avè w, nou gen dwa reyini la. Nou gen dwa otopwoklame tèt nou kòm kretyen. Se paske Kris, li te vin mouri, li te vin aksepte pote fado nou yo. E se sa k fè, anpil fwa yo rele Jezi Kris Redanmtè. Se paske nan plan redanmsyon an, nan plan rekonsilyasyon lòm avèk Dye a, se li Papa l te voye pou vin mouri sou le bwa di Kalvè, pou nou kapab jwenn padon pou peche nou yo. Kounye a, piske nou vin jwenn padon pou peche nou yo, ebyen, nou kapab di nou retounen gen yon relasyon avèk Bondye. Ebyen, piske jodi a nou gen relasyon avèk Bondye, nou pral gade èske l pa nesesè pou nou kenbe relasyon sa. E relasyon sa, se pou nou kenbe l atravè lobeyisans a la vwa de Dieu. Lobeyisans a la parole de Dieu. Lobeyisans o prensip etabli pa Dieu, mes chers amis. Alò, se nan optik sa tou, nou pral jwenn nan Ansyen Testaman yon istwa, e se yon istwa ke m renmen anpil, kote ke wa Amalèk yo ki se Sayil, Sayil ki se premye wa d'Izrayèl. Sayil, avan ke l ale nan lagè avèk pèp Amalesit lan, frè m ak sè m yo, Dye pral pale avèk Sayil atravè bouch pwofèt. E pwofèt la pral di Sayil, ou prale nan batay la, lè w rive, Dye l ap livre pèp lan ba ou, men w ap devre pa entèdi tout sa w jwenn. Non sèlman w ap tiye tout moun, men piga w pran anyen pou w retounen lakay ou. E Sayil di, wi, m ap obeyi avèk lavwa de Dye, wi, m ap fè tout sa Bondye di m pou m fè. E lè Sayil ale nan lagè la, mes chers amis, sa k pral pase? Sayil, ki se yon lidè ki lach, Sayil, ki se yon lidè ki pa respekte otorite l, ebyen li pral dakò antre nan yon lojik ke pèp la pral fè avè l. Aprè ke li fin tiye tout pèp Amalesit lan, li pral pran wa yo ki gen non Agag, li pral pran wa Agag, li pral di, mwen mare misye, m ap retounen avè l lakay mwen pou m vin avè l devan zye tout pwofèt yo. E pèp la pral di l, an nou pa tiye kabrit ak bèf ki gra yo, an nou pote yo nan peyi nou pou nou kapab al ofri bay Letènèl kòm sakrifis, mes chers amis. E misye pa di pèp la non, se pa t sa Bondye te di l, men li dakò fè sa popilasyon an mande l pou l fè. Ebyen, se nan optik sa, sa k pral rive, ebyen, lè pwofèt la vin kote l, li di, kisa Bondye te di w? E Sayil pral di, wi, mwen obeyi avèk tout sa Bondye te di m yo. Men pwofèt la di, e bri kabrit ak bèf sa yo m tande k ap fè bri dèyè a, ki kote yo soti? Li di, wi, se pèp la ki di m pou m pran yo pou m vin ofri an sakrifis bay Letènèl. Ebyen, pwofèt Samyèl pral di l konsa, Letènèl, li pran plezi plis nan obeyisans pawòl li ke nan sakrifis. E se la maten an tou nou pral jwenn tèm nou ki di, l'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Mes chers amis, n ap viv nan yon sosyete jounen jodi a, kote ke kretyen yo, mwen p ap pale pou lemonn, paske lemonn, yo nan inyorans, yo kapab fè sa yo vle, paske yo pa konn Bondye. Men m ap pale pou nou menm ki legliz, à l'instar de l'apôtre Paul, lè l adrese yon lèt bay legliz Korent, lèt sa l ap denonse de deriv, men li p ap pale avèk moun ki pa konn Bondye, men l ap pale deriv k ap pase anndan legliz. E maten an, mwen menm avè w, frè m ak sè m yo, nou bezwen plis fokalize nou, nou bezwen plis fokis sou tande la voix de Dieu. Nou bezwen genyen sa n ap rele espri de de discernement pou nou tande lè Dye ba nou yon mesaj. E Dye, li gen diferan fason li pale avèk sèvitè l, sèvant li. E maten an, frè m ak sè m yo, nou pral fè yon ti pale sou sa. N ap viv nan yon jenerasyon jodi an, frè m ak sè m yo, yon jenerasyon ki prè pou fè dè sakrifis, se vre, pou Lesenyè, men ki pa prè pou obeyi avèk lavwa de Dye. E se sa k fè mwen te santi sou kè m pandan tout semèn nan m sou pwogram. M ap priye, m ap mande Bondye yon mesaj, men m pa t janm jwenn pyès mesaj jiska vandredi swa, lè mwen santi sou kè m pou m pale sou l'obéissance à la voix de Dieu. E m pral di w, gen de konsta m fè, se de konsta m pa konnen si nou menm tou nou fè yo, men se de fè reyalis. N ap viv nan yon jenerasyon jounen jodi an, se yon sosyete mwen kapab di k ap sèvi Bondye pa dè sakrifis, men ki p ap sèvi Bondye pa lobeyisans. E kite m di w sa, Dye li twouve plis plezi nan obeyisans ke nan sakrifis. Kisa m vle di pa la maten an? Dye l ap chache dè vwa lè yo tande pou yo obeyi, e lòske nou obeyi a la vwa de Dye, nou konn ki rezilta l bay? Rezilta a sè ke nou vin pa bezwen sakrifis yo, paske depi gen obeyisans yon kote, sakrifis pa enpòtan ankò, paske obeyisans yo, yo vo plis ke sakrifis. Ann pran yon premye egzanp. Jodi a, si nou kapab fè alizyon avèk larive de la teknoloji, pli presizeman entènèt, n ap wè nou nan yon sosyete kote ke kretyen an, li kapab fè dizèdtan sou entènèt si l pa al travay. Men kite l mete ajenou pou l priye, w wè dòmi gentan nan zye l avan 5 segonn. E poutan, pa genyen kretyènte san lapriyè, mes chers. Pa gen lavi kretyèn, pa gen ministè san lapriyè, san lakonsekrasyon. Paske depi le tan de Jean Baptiste, mes chers amis, le royaume des cieux est forcé. E si n ap gade l'arrivée de Jean Baptiste comme étant yon sèvitè de Dieu, Dye pran Jean Baptiste, li pa mete l nan pami moun pou l fòme l. Li mete Jan Batis nan yon kote ki gen bèt sovaj. Yon kote kote l pa twò gen kontak a moun, se yon fason pou l kapab konsakre l, se yon fason pou l kapab soumèt li devan Lesenyè, pou l kapab lapriyè, pou l kapab gen kapasite pou l tande lè Bondye pale avè l. E jodi a, n ap viv nan yon sosyete kote ke jenès la, kretyen yo sitou, jenerasyon sa ki la kounye a, yo kapab pase anpil tan sou entènèt, sou TikTok, yo kapab pase dè tan ap navige, men lorsqu'il s'agit de la parole de Dieu, lorsqu'il s'agit de école dominicale, lorsqu'il s'agit de la prière, lorsque gen jèn, l ap difisil pou wè yo prezan. E tandiske, ou konn sa k pral pase nan jan de sitiyasyon sa yo? Lè de pye yo tonbe nan yon grenn soulye, lè sa yo prè pou y al nan lamontay. Yo prè pou y al sou sak pou y ap lapriyè. Lè sa y ap fè sakrifis. Tandiske, si nan tan nòmal nou, nou te konn.